san limyè sa. Limyè sa ti jan blanch. Nou pa prele nou. Hello. Mèsi. Hello. Mwen kote m ye? Mwen kote m ye, timoun? E la m ye, aswè an. Joe parèt wi. Merci beaucoup. Merci mes amours, merci. Merci. Non, m pa lakay mwen aswè a la. M pa lakay mwen. Woy! 3400. M pa lakay mwen la mwen. Jay ban mwen sipriz. Li mennen m yon kote. Timoun. Merci Fafa, merci. Telefòn nan tonbe. Telefòn nan genlè pa anvi m fè live lan. M wè li tonbe, l anvi tonbe. Live lan fini? Vin pare G. Hello, kòman nou ye mes amours? M te di nou m ap fè live lan, men tèlman kòmsi tan an pase m pa wè, m oblije te ekri nou pou m te di nou ke m ap fè live lan kanmenm. Ban m yon, ban m kèlke minit. Ok? M di ban m kèlke minit. Hey, bebe, 4. 4. Ban m kèlke minit pou m fè live lan. Paske nou t ap regle lòt bagay. Lòt bagay ki trè enpòtan. Mèsi avèk moun k ap pataje siy dola yo avè m nan. Mèsi. M pa gentan wè non nou pou m di nou mèsi. Mèsi bokou. E m nan pran m gwo ti grip. Mèsi Rose, Rose Etienne. Mèsi bokou. Mèsi avèk nou menm k ap peze siy dola. Mwen te wè li nan obligasyon pou m fè live lan. Jodi a pou m bay fanatik yo love la, paske nou konnen m pa fè live souvan. M pa fè live souvan, men lè m jwenn pou m fè live lan, fòk mwen bay fanatik yo love lan. Men, m al eseye kamera. Men fò m fè live la sou kamera mwen. M ap eseye siye bagay la pou nou. Paske Mwen se la, l ap ok. Wè, la li pi klè. La li pi kalm. Oy, mèsi. Mèsi a nou menm k ap peze siy la yo. Men mesye a. Tankou di Rachel. Men mesye. Men mesye a. Men mesye a ki sot fè dezòd lan. Mesye a ki manke rete kè m. Paske tout maten lè n ap pale sou entènèt la, li di, oh, bon, peyi a pa menm bon menm. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Tande? Li di, oh, peyi a pa menm bon, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. E peyi a pa bon. Si m ta fè sa yon lòt jou, m t ap chwazi m fè l, but peyi a pa bon. E sa k fè m pa t atann mwen avèk sa, paske li te di ke peyi an pa bon pou le moman, li p ap fè l. E kouz mwen te rele m maten an, kouz mwen di m pa kwè w t ap fè yon bagay konsa vre. M di non, quelle idée! Si Dji t ap fè yon bagay konsa, m t ap sou men m paske m ansanm avèk Dji, tout sa Dji ap regle m konnen. M t ap sou men m, m t ap konnen Dji pral fè sa. Viola, merci beaucoup. Merci pou moun ki peze siy dola yo. Merci beaucoup, mes amours. Yes, Dji di, li di, m di kouz mwen maten an. Merci, et Chrisna, Christmas? Merci Faby Jean. M di si Dji ta pral fè yon bagay konsa m tap konnen paske li m tap sispèk yon bagay paske m di Dji pap fè sa paske peyi a yon ti jan fèmen but m pa kwè Dji ta pral nan gentan voye achte. Epi baw! Baw timoun. Dji non sèlman li prepare tout bagay ok. Li prepare tout bagay. L achte Nwèl. Nwèl. Epi m t achte sa. M wè li t achte sa pou mwen. But m panse paske li konnen m renmen frèz. Li pran la, li pran san m pa konnen. Wi, li pran san m pa konnen. Epi, m al jwenn sipriz sa a. M santi m vrèman kontan. Mwen di Bondye mèsi e mwen di tèt mwen mèsi tou ki te fè chwa de li, de Dji. Paske nan lavi, lè w ap chwazi, ou pa vrèman konn kiyès w ap chwazi. Se just rantre nan panye a, ou pran yon grenn. Ou pran grenn, sa ka rive sa mache. Oubyen ke li pa mache, se pa la fin du monde kanmenm. Bon, si sa pa mache, ou kontinye viv, men si sa mache, se gras Bondye, ok? But m di Bondye mèsi e mwen di merci à vous, mes fans, mes bébés, mes love, paske nou toujou la pou mwen, nou toujou ap sipòte m, e nou toujou pwouve m ke chak pa mwen fè nan vi m, chak pa mwen fè nan vi m, chak m fè yon sòt de avansman nan vi m, but nou toujou kontan, nou montre m ke sa fè nou plezi, nou montre m ke nou renmen lè m ap fè pwogrè nan vi m. Se kòm si se te ti sè nou oubyen grand sè nou oubyen fanmi nou. Non, non, Dji, ou serye? Ok, nou toujou montre m ke nou kontan pou mwen, sa fè nou plezi. E sa fè m plis byen toujou lè m wè ke nou kanpe avè m nan tout bagay. Kit se te kòmsi se sa te gen rapò avèk vi prive mwen oubyen pwofesyonèl mwen, nou toujou la pou mwen. Lè m vle sipòte yon moun, nou toujou se premye moun ki pou leve kanpe pou nou di m, pou nou ban m èd nou. Baby, pran sa mwen silvouplè. Ok, lè m vle sipòte yon moun, nou toujou se premye moun ki kanpe pou nou ban m èd nou pou m sipòte moun nan. Nou toujou montre m ke nou la pou Fednaelle, nou la pou Dji, nou la pou pitit mwen, nou la pou fanmi m ki renmen m, nou la pou tout moun ki nan antouraj mwen ki bezwen èd mwen. Sa fè m plezi anpil. E m ap di Bondye mèsi jodi a paske li fè m byen fete. Malgre peyi an bloke, te gen, jodi an te gen grèv, paske pa t gen vrèman moun ki pran, pa t gen machin ki pran lari, pa t gen moun, men li fè m wè jou an, epi mwen pase jou an avèk fanmi mwen, pitit mwen, mari m, epi sè m ki te vin wè m, kouzin mwen ki te la tou. Nou pase jou yo, nou pase jou ansanm, epi se pral vè 6 è konsa, epi m ap di Lil mèsi, Saybè mèsi, Chama mèsi. Se te moun sa yo ki te prezan nan fiyansay lan, paske yo te prezan, Chama te la, Lil te la, Saybè te la. Yo te konn sipriz la, paske Yo te konnen, paske yo te gentan, bon, yo pa t vrèman konn sa k pral fèt la, men m panse mwen menm m pa t wè sa k ta pral fèt la, men yo menm yo te gentan wè l, paske yo menm ki te avèk Dji. M pa t panse Dji te òganize l, paske pa t gen tan vrèman, tout yè mwen ansanm avèk li, e tout maten an mwen ansanm avè l tou, nou pase jounen an ansanm. Bon, pa gen anyen ki ta pral di m Dji ta pral fè yon bagay konsa. M panse kòmsi li te ka ban m yon sipriz, nou sòti, n al dòmi yon lòt kote. M panse l t ap jis fè n al dòmi yon lòt kote, kòmsi anivèsè m, li vle m dòmi nan yon otèl kèlkonk oubyen lòt kote nou dòmi, m panse sa l te vle sèlman. Men non, se te plis ke sa. Waw timoun m vrèman pa konn kòman pou m pale, m pa konn sa pou m di nou, tèlman kòmsi m santi m m santi m mèsi, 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 mèsi a tout moun k ap peze siy dola yo, mèsi mes amours, mèsi pou kado yo, tout se kado n ap ban mwen, n ap voye kado pou mwen nan live lan, mèsi, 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 tout se kado, tout se kado m ap resevwa nan live lan la. Mèsi pou kado yo. MK k sot rele l la wi, MK k sot rele Dji la. À vrai dire, MK te konplis nan sa k ap fèt lan. Cyber te konplis, Shama, Lil, tout te konplis paske Lil vin a kamera l kanmenm. Trè byento nou gen pou nou wè videyo yo, videyo fiyansaj lan. E timoun, tout film. Alèz. M kriye timoun, m kriye wi. Ya m kriye. M kriye vrèman. M pa kriye paske, bon, mwen retire bag sa pou nou pa confuse. M pa kriye paske m pa t espere ke yon jou mwen t ap, mwen t ap, kòmsi, m pa kriye paske m pa t espere ke yon jou m t ap jwenn yon moun mete yon bag nan dwèt mwen non. Paske wi m te konnen ke moun ke m ye an, fi ke m ye an, jan ke mwen respekte tèt mwen e jan ke mwen kondwi vi m, m te toujou konnen ke se nòmal m ap jwenn yon nèg mete yon bag nan dwèt mwen. But pa di m ke lè yon nèg mete yon bag nan dwèt ou ke ou pa santi w byen, ou pa santi w ou santi w yon lòt moun. Se sa m santi mwen menm, se sa m resanti, m pa konn pou tout moun. Men, lè yon nèg chwazi met ajenou devan w, li met yon bag nan dwèt ou, li mande w pou fiyanse, marye avè l, se vrèman ekstraòdinè paske sa li pa rive souvan e ke si yon moun chwazi fè l, sa ka rive gen moun ki fiyanse, ki kite, men se lavi. Paske ou pa janm konn ak kiyès pou fè vi w. Men kanmenm, si l te chita devan, si l te met ajenou devan w, li te mande w fiyansay oubyen maryaj, di Bondye mèsi paske sa se rèv tout fi gen yon wè ke yo gen mennaj yo oubyen yon gason met ajenou devan yo mande yo maryaj. Sa se rèv tout fi e tout fi ta renmen viv moman sa menm jan m sot viv li ki te ki vrèman fè m m ap mande si se yon feyton. M ap mande si se fen l'amour et la vengeance. Si se le secret du mariage m ye. Yeah, but se sa. Se sa. Se sa timoun, mwen te vrèman santi m yon lòt moun nan moman sa. E ke mwen di God la mèsi ki toujou. Se pa fasil ditou. But lè m ap reflechi avèk kote m sòti e tout sa ke mwen pase nan vi m, avèk laj mwen rive la, mwen di Bondye mèsi, mwen di Bondye mèsi. M pa t yon jèn fi ki t ap viv nan Pòtoprens, ki te gen manman, ki te gen papa, ki t ap di m, ki t ap ban m direksyon, ki t ap di m Fedna. Menm jan wè jodi a m ka yon konseye pou yon jèn, pou yon zanmi m, pou yon moun ki nan staff avè m, si l gon pwoblèm m ka ba l yon konsèy, mwen menm mwen pa t konn jwenn yo. Ditou. M pa t janm te konn jwenn yon moun ki te di Fedna, men sa pou fè a vi w, men sa pou fè. Mwen leve, se mwen menm ki te konnen kòman pou m kondwi vi m, kòman. Ok, a laj de 17 an, mwen ka di m pèdi manman m depi lè m te piti, nan laj 8, 9 an. Epi, mwen pa t ap viv avèk papa m, mwen t ap viv nan Pòtoprens avèk yon kouzin mwen, ki te konsidere m kòm pwòp pitit li. Vwala ke 12 janvye, li arive mouri. Se te yon... Mwen nan live. E sa w gen MK? Hey. Nou tande MK, timoun? Sa w di MK? MK sa w di? Nou tande MK? Ok, timoun, e ok, jan m di nou an ke, pou m kontinye, se pa, mwen pa t yon jèn fi ki te konn jwenn, kòmsi gen yon moun ki pou ban m konsèy, yon moun ki pou di m sa pou m fè nan vi m, kisa m pa dwe fè, m pa t janm te konn jwenn li. Depi an segond, a laj de 16 an, 16 an, m kwè m pèdi kouzin mwen an, depi aprè sa, m pa t vrèman gen yon moun. M pa t vrèman gen yon moun ki t ap ban m direksyon, ki t ap di, Fedna, men sa pou w fè a vi w, men sa pou w fè a vi w. Non, m pa t janm te konn jwenn yon moun ban m yon konsèy. Men mwen leve nan Pòtoprens, mwen te konnen ke mwen gen yon objektif. E mwen te konnen ke fòk mwen rete lekòl pou m yon moun demen. Pou m yon moun ki respekte, kòmsi ki, pou yo respekte m, fòk mwen chita sou ban lekòl. Ok, mwen te nan yon lise, mwen te nan lycée des jeunes filles, mwen t ap jere plas lise a pou m pa janm pèdi l. Paske si m pèdi plas lise a, m p ap jwenn moun pou peye lekòl pou mwen. M p ap jwenn li. Paske m pa t gen moun pou peye lekòl la pou mwen. M konnen si m pèdi plas lan, m p ap jwenn yon moun pou peye l pou mwen. Sa vin fè ke m ap jere plas lise a pou m fin fè filo, pou m antre nan fakilte leta. Paske se fakilte leta ki te ouvri pou mwen, m pa t gen yon goud pou m te peye fakilte prive. Ok? But, m pase anpil, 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 anpil nan vi m, men m te toujou kenbe tèt mwen. Pa gen moun ki pa fè erè. Tout moun, tout moun nan laj, nan kòmsi nan laj 17, 18, 19 an, 20 an, w ap fè erè. Mwen menm, mwen menm, mwen te granmoun tèt mwen nan laj sa yo. Gen erè m pa t janm chwazi fè, paske m te konnen m gon kote m vle rive. Ok, men m pa t gen pèsonn. Lè m gon vant fè mal, m pa gen moun pou m rele. Lè m gon tèt fè mal, m pa gen moun pou m rele. Lè m gon grangou k pran m nan nwit, m pa gen moun pou m rele. M pa t gen kay pou m te rete. M pa t ka fè m yon chanm kay pou m te rete nan Pòtoprens ditou. M te oblije ret kay moun. M te oblije mande ladesant. Paske m te gen yon kote m te vle rive. Bon, m pase anpil. M pase anpil, anpil, anpil. Men sèl bagay m te toujou kenbe tèt mwen. M te toujou kenbe tèt mwen, m kenbe, m kenbe, m al lekòl. M aprann sa. Gen yon konkou la m al konpoze. M bon. M jwenn bous detid, m jwenn bous kòmsi pou m aprann yon bagay. M aprann, tout sa m te jwenn, m jwenn enfòmatik biwotik m pran l. M jwenn sekouris m pran l, tout sa m jwenn m pran l. Depi m jwenn posiblite pou m antre ladan l m pran l. Epi vwala ke a 26 an ke m ap arive pou yon moun nan vi m, a 26 an, aprè de eksperyans m te fè avan, a 26 an m vin pran yon moun nan vi m, e la m pral konn gou, m pral, bon, e la m pral, avan, m te ka di m konn gou mizè, m konn gou mizè, paske nou konnen lè yon jèn fi lekòl, li pa gen manman l lè l sot lekòl k ap kite manje pou li, li pa gen papa, li pa gen yon sè, li pa gen yon frè k ap kite pou li. Lè sa sè m nan t ap viv an pwovens, li pa t Pòtoprens lè sa. E mwen sèlman ki te Pòtoprens. Paske kouzin mwen an isit, li t ap viv, m t ap viv avè l, lè l vin mouri, se mwen menm sèlman ki te Pòtoprens. Ok? Bon, lè ke ou nan yon peyi, ou nan yon peyi ou pa gen pèsòn. Bon, antanke jèn fi, gen de bagay, m pa t yon jèn fi ki te janm al nan klèb, m pa t janm konn al nan DJ, m pa t janm, gen de seri de bagay m pa t janm konn fè. M pa kòmsi minimize moun ki fè l. M pa di yon jèn fi pa fè l. Men mwen m pa t konn fè l. M pa t konn fè l. M te kenbe chemen legliz. M te toujou priye Bondye. Paske m te gentan konnen m pa gen pèsòn ki Bondye. Epi vin arive a 26 an, m vin fè yon eksperyans ki vrèman make vi m, kote m arive fè yon timoun. M vin fè yon dezyèm timoun. Se te yon enpas ki te difisil nan vi m. Epi men, malgre enpas sa yo te difisil nan vi m, m te toujou kenbe tèt mwen. Ok? M te toujou kenbe rèd pa moli. Nou toujou ap di m se yon fanm kouraj, m se yon fanm ki vanyan. Of course, m renmen lè n ap di m sa. Paske wi, se sa m ye. Paske gen moun ki t ap viv sa m te viv lan, yo t ap abandone. M te rive yon kote m te dezespere, m pa t gen konfyans nan tèt mwen ankò. M pa t gen konfyans nan tèt mwen, m te konnen m te lèd, m te lèd, m te sal, m te dis, m te dat, paske m pa t gen konfyans nan tèt mwen. Poukisa se mwen k ap pase tout tray sa yo? M pa t gen konfyans, m te pèdi konfyans nan tèt mwen. Mwen te gen de moun ki te toujou ap ban m konsèy, ki te Annie avèk MK. M sonje yon lè m rele MK nan telefòn, m di MK, m gache avni m, m gache vi m. Yes, m di MK sa. M di MK m gache vi m. MK di Fedna pa di sa. Ou jèn, ou bèl, ou gen 2 pitit. Ou pa ka di ou gache vi w. Wi, m te santi m gache vi m. M te konnen m di MK m gache vi m. Yeah, m di MK m gache avni m, tout konpa, adrig m ap di yo ti mesye yo, m gache avni m, m pa t sipoze rive la. M gache avni m, m fè twòp sakrifis. Dèfwa m rete m kriye, m kriye, paske m di m fè twòp sakrifis avèk vi m, m fè twòp sakrifis avèk jenès mwen pou m rive kounye a pou se konsa m tonbe. M fè twòp sakrifis. Ok? M di m fè twòp sakrifis a vi m pou se konsa m tonbe. Men non, se pa t plan Bondye pou mwen. Plan Bondye pou mwen se te wè m moun mwen ye jodi an. Men moun mwen ye jodi an, mwen fyè de li, men m pap di, m ka di m fè siksè wi, paske chak jèn ki bò kote m, mwen wè y ap viv kounya. Chak jèn ki bò kote m, mwen wè ke yo gen dwa avèk yon kanè bank, kote ke si yo gon pwoblèm, yo ka al sou li. Wi, yo gon kanè bank si yo gon pwoblèm, yo ka al sou li, yo ka ede manman yo, yo ka ede papa yo, yo ka ede yon ti sè yo. Se sa k fè m byen jodi a, paske m wè chak moun ki bò kote m aktyèlman la, tout ka ede, tout ka ede tèt yo, tout jèn fi sa yo, jèn gason sa yo, ka peye yon kay pou yo dòmi. Se sa k fè m plezi. Ok, se sa k fè m plezi paske moun jèn sa yo k ap evolye ansanm avè m nan, yo gen mwayen pou yo viv. Paske mwen menm gen laj ke mwen menm, gen nan laj mwen te ye, m ap gade jèn fi kounye a yo, gen nan laj mwen te ye, nan moman sa yo, m pa t gen dwa avèk yon pakèt bagay, m pa t kapab. Mwen konnen ke gen anpil moun k ap konprann mwen konsa tou, gen anpil ki p ap konprann mwen, men vi an li pa fè, vi an pa fè kado, vi an li pa yon aza, timoun. But w ap viv, ou sipoze viv, e ou sipoze travay pou reyalize rèv ou. Mikle!